changes. Lately I feel so alone. Trying to rearrange this in my mind, and it's not moving anywhere. Will you say what you don't say? Will you tell me in more light? Will you tell me your worries? I'm gonna tell you it's alright. Kòman w ye aprè sa, kòman w ye? Konnen m la, mwen trè byen, e ou menm? E vrèman, wè m te jis pase anba m te ti gade sa pou chou. Waw! Sa k fè w vin la? Gade mwen, yo konnen m pa ka ba w manti, gade mwen. Ou renmen l? Wi, m renmen l anpil. Oh, mèsi! Mwen sa y ap fè la, m ap fè w kite dènye somèy ki genyen. Talè a m sot wè l avèk ti gason al pran bagay, al pran pòm, al. Li gentan konnen moun mwen wè ti gason sa. Nou sonje lakay mwen pou l koute, konnen l pa konn kiyès m ye. Will you say what you don't say? Will you tell me in more light? Will you tell me your worries? Wi, m te gentan vini wi. Sa w gen la? M pa gen anyen non, kòman w ye? M wè w soti, m wè w soti san w pa penyen, ou vini a tèt ou byen bèl. Ou konnen m te di m t al kote zanmi an, lè m rive epi m tou wè alonj la medam yo ap vann li, m wè l bèl. Kounye a m tou di bon m achte alonj la m ka met nan tèt mwen, li wè fè m parèt bèl konsa wi. Tèt ou bèl anpil wi. Li bèl? Wi. Ebyen mèsi. Pa gen pwoblèm. M antre anndan. Ale non manmi. Anndan. Will you say what you don't say? Will you tell me in more light? Taïcha! Taïcha wi! Bon Taïcha chita la m ap rele w pa reponn. M pa konprann ou gon ti frekan ankò wi. M pa tande manmi. Men kisa w panse konsa? W chita la m ap pran tout rèd sa w pa janm reponn. M pa tande. Kay isi a la e mwen k kòmande li e mwen k granmoun nan kay isi a la non. Oh oh. M pa tande si te rele m manmi. Kisa k pase w konsa? Kisa w panse konsa? Anyen. Anyen epi m ba w 3 rèl ou pa janm reponn. Ya manmi, m pa tande. Esplike m pwoblèm ou genyen. M pa gen okenn pwoblèm. Non ou gon pwoblèm m pa ka ba w 3 rèl la ou la ou pa janm reponn. M pa gen anyen. Ou pa gen anyen? Non. Non ou gon bagay wi. Pa ou pa ka la pou m ba w 3 rèl ou pa janm reponn. M pa gen anyen. Ou pa gen anyen. Kòm ou wè nou pran pòz granmoun nou isi a la e nou kòmande kay la e nou kòmande kay la isi a la. Kòm m pral antre nan chanm nan la m pral fon ti kouche m ka repoze. Will you say? M di m pa gen anyen la l ap di m konsa o sa m gen sa m gen. M te di m gon pwoblèm. Kòman ye? Taïcha, m ap salye w ou pa reponn. Zanmi m ye, w salye m. Kòman se zanmi e pa gran sè mwen ye? Konn fò m di w pa gran sè m. Ou pa konn tande lè yo di w sa ou pa gran sè m. Kòman sa m pa gran sè w la? Oh, ou t al nan maryaj? Kòman m t al nan maryaj la? Sa sa vle di? Ou mwen gen kado, se ke w t al nan maryaj? Ki pa sa? Kan yon ti zanmi m sòti epi te gen fèt lakay li a, li fè m kado ti kado a m gen nan sa. Kote w sòti? Kan yon ti zanmi mwen sòti. Se lakay ti zanmi w nan te gen maryaj? Kòman maryaj la? M di w yon fèt. Toujou chèch ou menm, wè figi w. Kòman je m chèch la? M pa konnen non. Kijan w pale avè m la Taïcha? Pou dayè manman m pa la? Sa w di m nan te mete m veye l pou ou? Ah bon? Men lè manman m vini fò m bay manman m istwa sa. Fò w ba l istwa kado a tou wi. Enben m ap di manman m kot kado a sòti menm wi. Se kay yon ti zanmi mwen te sòti, epi m pran kado a. Dakò. Oubyen rele manman w di l kot kado a sòti. Epi tèt mwen te lèd tou, m tou pase penyen tèt mwen tou. Mwen sa di. Ou menm osi. Ou konn Taïcha menm, se gran sè Taïcha, Taïcha konn kijan pou pale ansanm avè m nan kay la. Li pale avè m kouwè se moun li pa rekonèt, kouwè se matlòt li ye, m pa konprann ou menm nan kay la menm non Taïcha. Ou mal pou konn si m pa matlòt. Nan kòman w matlòt mwen an? Epi kòman w fè wè m la? M chita la m pa wè w non. Si w pa pale la m pa konn sou dèyè m nan non. Kouman fè w pa wè m nan la? Bon e se ti sè w, e se ti sè m ou ye. Ou genlè konn jwe bòlèt byen, ou genlè konn jwe bòlèt byen paske m pa wè w vre. M pa konn si w chita dèyè m nan. Si w pa pale m pa tande sa w di a. O Bondye, m pa konn sa pou m fè avèk ti pitit sa non papa. W ap konn jòj. Nou de sèlman manman m gen nan kay la, papa m pa la. M pa, tout jan m pa la Taïcha pa bon. Sa k ap pase w konsa Taïcha nan kay la? Sa m fè w? Bravo. Pa pale avè m tande vèmin a ke. Oh! Ey, kisa m tande la? Taïcha. Wi, m te la, wi. Kisa m tande w di Taïna la? Ou tande jan Taïcha pale avè m nan kay la, manman? Men, Taïcha, fò w respekte Taïna, ou konnen gran sè w li ye. Men m pa di l anyen. M kouche anndan la, m tande w di mo a. Sa m di l? Men fò w konnen gran sè w li ye, fò w respekte l. Fò w konn kijan pou w pale ansanm avè l. Bon, l pa respekte m, m respekte l. Men e ti sè l ou ye, li e gran sè w li ye, ou pou respekte l. Pa gen de seri de bagay l ap pote m plent pou ou, paske m gentan wè ki sa w ye. Kisa m ye? Men m p ap ka ba w pye sou li anndan la non. E ou k pi piti, m p ap ka ba w pye sou li. Sa byen. Fò w konn kijan pou w pale ansanm avè l. Kòm li menm anndan m antre m fè yon ti kouche, m pa ka fè yon ti kouche tou. Ou sèl ou menm sèlman k tounen yon bandi anndan kay la. Kòman bandi an manmi? M mal pou m konnen lè w vire w la se pa nan baz ou ale. M bwè non. M mal pou m konn sa. Wi manman, ou wè jan Daïcha ap pale avè m nan kay la? Mezanmi m pa konprann nou menm non. Ou wè jan nou byen byen boude byen kache. Oh oh! Sa k pase la? Lè m wè tèt ou bèl ou te sòti a cheve, kounye a m wè tou ou vin atrè. Sa k byen pase? Anben chita non manman m pale ansanm avè w. Sa w di m la? Chita m ka tande sa w ap di m nan. Oh, e a m wè yon bagay sou tab la pou kiyès li? Oh manman m te vin avè sa la pou te. Sa w di m la? Bon m ranje kò m pi byen m ka wè w. Nan te sou lè m te sòti m te di m ap vini an, m te sòti a tèt mwen se vre, m te al kay yon ti zanmi m nan epi m te pase nan salon, tèt mwen te lè m te tou pase pen, epi m te al kot ti eleman tou m t ap pale ansanm avè w la, e li menm ki ban m kado sa. Sa w di m la? An, ou di m ou sòti w al kot yon ti zanmi, epi tounen w tounen w tounen a tèt ou milatrès, epi m wè w parèt a yon kado ankò pou w te vini. Ou konnen timoun mwen pale nou. M te esplike m afè jennonm nan se vre, men m potko ba w yon bon desizyon. Men pou gentan al, pou tèt ou gentan bèl, pou w gen kado nan men w kounye a, e kòb sa kote w jwenn avè l? Mwen te ba ou l? Ah manman ou konnen m renmen m renmen ti eleman manman sa pa anyen e pa yon move moun li ye li esplike m di m lap travay li pa vakabon m pa ka pran men tout moun pou menm manman ou gen dwa wè li epi li panse li son move moun li son move vakabon epi li son bon moun. Non se pa edikasyon sa m te ba ou non bon m te di w yon bagay deja fòk ou mennen l pou m wè li gen de seri de kesyon granmoun mwen pou m poze l pou m konnen li menm si l gen granmoun. Ou pa ka rive pou al pran bagay nan men. M ap mennen l ba ou manman, ou konnen m ap swiv li anvan m te gentan pale avè w deja. Men m renmen l manman, fò w aksepte. M pa di w pa renmen l, men se pa konsa bagay yo fèt. Tout jou m pa wè Jessica, ni m pa tande l pou m rele l, m pa tande l. M pa konn si se telefòn li gen pwoblèm, m pa konn si se malad li malad, li pa vin lakay la. M pral, m ap met sa la, m pral chanje mwen pou m ka al lakay li pou m wè kijan l ye paske m pa tande l, m pa wè l. Men sa w di a bon, pase lè w vin ansanm avè moun nan. Si w pa wè l, ou sipoze chache kote l ye. Anben, fò m met kado a la. Manman, m pral chanje m ankò, paske m pa ka sòti. Anben, e ou menm, ou p ap sòti, w ap rete nan kay la? M gen pou m sòti, wi. Lè m fini, m ap leve, m al chanje m. Oh, sa k pase la a? E Taïsha sa pran anndan kay sa la? Manman, ou wè lè m ap pale w de Taïsha, Oh, m pa konprann Taïsha sa, non. Wè, li manke, wè jan l manke kase pye manman. Non, bagay sa se yon bagay ki terib menn. Men, lè m te konn ap pale w de Taïsha, men. E paske w mete w tou a mouton a Taïsha tou, ou menm. Ti sè m ye, manman m pa ka fè l mal. Men ti sè li ye, kite l soufle tou anndan kay la. Wi, kite l soufle tou anndan kay la. Ou wè li, lè m ap pale w de Taïsha, men sa k Taïsha tande, wè prezans mwen sa. Kite l soufle tou anndan kay la. Pa tounen sèm menm, sak pase sèm? Ou pa konn fè tout tan sa e pa rele m non, sak pase? Sa m ka fè la? Ban m eseye, ban m rele frè m nan pou m wè ki kote li ye la. Manzè rele m. Alo sèm. Alo. kote w ye la? Mwen m nan lari m ye wi, nan lari m ye sè m. Ah, ben ok. Ebyen ok, kòm m gen kle kay mwen nan men m, m ap tou ale lakay mwen. Ah, ben antre lakay la pa gen pwoblèm non, m nan lari. Dakò sè m. Mesye, ti nèg sa kite fi sa pran, fi sa pran nanm ti pitit la mezanmi depi maten ti nèg la pati li pa janm sonje tounen lakay li, li pa sonje, li pa ka wè li, nan mwen pale nan telefòn sèlman, pale nan telefòn sèlman nou pa ka wè, ban m antre lakay mwen, mwen menm pou tèt mwen menm rad m poko ka mete sou mwen, kot m pral ak Antre anndan kay la. Tèlman santi m cho. An m fè yon ti poze, yon ti chita. Men sa m ta fè la kounye a la, men sa m ta fè. An m tou antre, m al benyen, m mete rad sou mwen pou m sòti ankò. Konsa l ap trete m pi byen, m ap sòti. M ap pi bon. Ansanm avè m, m pa tande l, li pa rele m, men telefòn mwen dichanje. Genlè ban m al chanje l. Li te di m jodi a la nou pral nan baz la, m wè m pa wè l. Genlè ban m al chanje l, m te ka al tcheke l m wè si nou pral nan baz la jodi a. Ban m al dezabiye l pou m mete yon tit sou mwen. Paske m pa konprann menm non, m wè m pa janm tande. Learning through the changes. Lately I feel so alone. Trying to rearrange this in my mind, and it's not moving anywhere. Will you say what you don't say? Will you tell me in more light? Will you tell me your worries? La, fò m ta eseye rele mennaj mwen an wi, paske m bezwen pale ansanm avè l. Telefòn mwen sone. Ah, telefòn mwen te sou vibrasyon. Ah, ah. Mennaj mwen k ap rele m la wi. Alo. Alo. Bonswa. Kòman w ye? M pa pi mal non, e ou menm? Ah, m pi ba kote nou te kwaze a, nou kapab wè jodi a? Ah, ok. Pi ba kote nou te kwaze a prèlè a? Anben ok, dakò. Kòm m nan lari a la, m sou wout la, m ap tou rive kote w. Ah, ok, m ap tann ou. Ya. Dakò. Ok. Dakò, cheri. Bye. Bye bye. Ok. Ay, byen pase la. Lately I feel so alone. Trying to rearrange this. Ah! Hey, cheri! Kòman w ye? Byen, mwen pa janm wè w. M rele w, m pa jwenn ou. Sa telefòn ou genyen? Telefòn mwen deranje. Ebyen lakay ou m ta prale la wi. Tout bon? Wi. Kòm ki sòti m ta pral sòti la mwen menm. Anben nou nan la kòm ti mennaj mwen te rele m la, ti eleman m te avè l la, kote l al pran ya. Li rele m la, nou tounen n al kote. Ou te gentan renmen ansanm avè l la? Ti m renmen nèg la twòp. Mwen nan fè. Oh, gade si bèl la, e pa bèl la non, kote li di? E pa bèl la non, fò swiv sa moun nan ka fè anvan wi. Avan y al ban m kado cheri. Kado a vle di yon bagay? Menm si sa te ka. Epi ou konnen tou fò mete atansyon ansanm avèk sò la k ap bay pwoblèm nan, ou konn sa? In my mind and it's not moving anywhere. Will you say what you don't say? Lè se konsa nou p ap rete, paske depi se bagay m gen pou m al regle, lòt sa gen konsa m pral regle, m ka tounen lakay mwen. Oh. M la wi. Kòm ou te rele, ou te di m vin kote w. Non, m pa konte non, m prale. Oh, konsa w gade, si w gade mennaj mwen konsa. M pa gade l ankenn fason non, m jis di w m pa prete m prale. Enben ok, n a wè. Ok. Anfòm. Sa ki grenn, manman w kòman l ye? Manman m pa pli mal non, m te pale manman m de ou menm avan yè wi. Apre de sa, li pa asepte, li di jèn gason nan lari yo, yo ka pran pòz yo renmen w epi pou yo fin pran sa yo gen bezwen epi yo mache. Yo di m ou pa sanble yon moun konsa. Ya, men kòm mwen m te rele w bebe, mwen fè w sakrifis mwen nan erezman manman w pa konnen. Mwen fè w sakrifis mwen, chak fwa m bezwen w, m rele w, ou toujou vin kote m. Enben nan renmen depi w renmen moun nan, il fok ou fè sakrifis pou li. Se sa mwen nan renmen bebe, bebe ann fè yon ti jwèt bebe. Ok, dakò. Ya. Manman m pa di m jodi a. Ki ou w fè? W fè isi? M fè isi. Mwen menm, e pa ti solèy non m ale. Kot baz sa ye menm? Devan la wi, ou konnen. Ou ap mache tann dat sa? Ouf. Nou pa konn si n ap jwenn tout ti mesye yo la. M ta renmen jodi a pou n jwenn bòs lan. Wi, fò n ta jwenn li. Paske sa n bezwen regle a, fò n regle. Ya. Mesye, gade ki bèl lanmè k ap pase la, mesye. Chèt, mesye, m t ap mennen nou fè sa. Hey, baby. Hey, ou menm wi, cheri, m pale w, cheri. Mesye, kòman w ye, cheri? M anfòm, e ou? Non pa m se Frero, cheri. Non pa m se Taïcha. Kòman w ye? Ou bèl wi, cheri. Oh, on nèg ki wè m bèl, kòman m ye? Ah, cheri, vrèman nou twa la sèlman bouda. Waw! M pa nan pale anpil la, poukisa w rele m? Si m pa gen pou m ba w, cheri, m gen pou m di w, cheri. Men, ban m sa w ap ban m nan, di m sa w ap di m. M ta renmen gen nimewo w, cheri. Oh. Sa posib? Ou fè kwè m wè m konnen menm ou di m ou ta renmen gen nimewo m. Ah, cheri, depi lè w ap vini an, cheri, ou vibre kè m wi, cheri. Èske w wè m gen pòch? Anben, cheri, ban m pa w la. Sa w wè m gen sou mwen la, Anben, cheri, ban m pa w la, cheri, n ap pale. M pa gen telefòn nan pòch. Epi m prese, m nan wout mwen, w rele m, e pou sa w te rele m nan, pou m ba w nimewo telefòn mwen. Ah, sa pa anyen, cheri. Antoulèka, m te byen kontan pale avè w, m ale. Chèt, mesye. Mesye, chèt. Gade m pèdi bouda sa vre, mesye. Shit! Si, si, gen kenpòt 2 mwa la, m pa fè kil menm non, m pa fè kòb nan. Yo, misye ap pale de kil menn, yo, wè manch sa yo baz. M poko janm eseye touye yon moun avè l baz. Mwen pa renmen nèg, mwen m pa pote sa pou granmesi men apremidi a mwen fò m vay ansanm avè l, fò m bay konsa l ye menn. Fò m vay ansanm avè l. Yo, m poko konprann jan baz la ap pase la mesye. Yo, jwe a pase m alimèt la baz. Yo, mwen pa fè w manti freo. Misye nou konnen mwen m pap fè l non mwen. Non men m konnen manman w e levanjil li ye, m pa. M pap fè l. M pap fòse w fè l baz, si w pa ka fè l m pap fòse w fè l. Ay, dlo k ap koule atè a la depi lontan la baz. Se jan l ye, se yon bagay konsa l ye papa. Pitit e pa ti solèy non. Nou rive la wi, men yo. Rete twò nan ra pou mwen. Konnen lè e bagay baz pitit li pa ka fè l. Medam, fò m fouye nou anvan nou antre. Bon, ou pa wè nou, sa n gen sou nou. Regi fè sa pou mwen. Ya, nou ka pase, nou ka pase. Bòs la gen kliyan, wi. Sa k cho la menm? Kisa nou bezwen? Ti zanmi m sa k t ap pale m de yon bagay ou konnen m abitye ansanm avè nou, m konnen nou konn bay bon sèvis. Li te di m yon bagay li bezwen jere, so m te pale l de nou. Kòm li pa t konn wout la, m just mennen l, m pa konnen. Kòm m mennen l ban nou, n ap ale ansanm avè l. E kisa menm, ki moun ki jis di w baz la, baz la fonksyone nan zòn nan? Oh, m konn abitye vin la deja, m konn abitye vin ban nou fè. Ya, respè man. Nou konnen nou kòmanse gwòb la, depi maten n ap fimen, nou high man. Plezi ou gentan bliye m la wi. M gentan bliye w cheri. Bon m di w, e brèf, nou pa gen tan pou n pèdi paske nou gen anpil sèvis pou n al bay. Kòm bòs la di pou m pale ansanm avè nou, e n ap gen bezwen foto moun nan, epi n ap gen bezwen yon total de kòb. E bòs la, konbyen kòb menm n ap ka fè travay la? Pale nou. Fò mande moun nan ki jan de travay li anvan, paske tout travay. Non, li gentan eksplike nou ki travay nou bezwen an, m pa kwè pou l poze l kesyon ankò. Se yon sè li genyen, genlè sè a genlè renmen avèk yon jenòm, kounya li renmen jenòm nan, sè a ap ba l pwoblèm, so li genlè bezwen elimine sè a, e sa l di. Ok, m mete ok. De chwa, w ap kidnape l oubyen w ap kill li? Kidnape l anvan. Enben, pou travay sa w ap bezwen 10 000 dola ameriken. M pa pè pou 10 000 dola ameriken an non. Men m ap ba nou mòso, lè nou fini m ap ba nou rès la. Paske m pa bezwen fake non. Sa nou manyen m manyen l pou. M pa bezwen fake. Ok, men sa m ap di w, gon reyalite ki genyen. Bon, kounye si dil la fin fèt, sè w la nan men nou. Sa vle di rès ki rete a si w pa bay li, ou ka ranplase nan plas sè w la. Sa vle di se kondisyon bat kòk. Kondisyon bat kòk, bon fò m fè travay mwen an jan m vle a. Si nou pa fè l, sa pou manyen m manyen n tou, m di nou sa. Li di a sanble w fanm lari. Bat gyal la. Men ki swa fèmen. Toujou la, m toujou pase kote nou. Ou ap ban m nimewo. Bòs la, kot telefòn ou? Met nimewo a la pou bòs la, la yon ti. Kijan w rele? Taïcha. Yo bòs la, ou sonje nou te fè yon travay pou yon ti dam ki rele Taïcha deja? Yo, m pap ba w manti, manzè te byen pase ansanm avè nou, manzè kanminan, l bay sèvis, ou konprann sa m di w la? Men nimewo a, men nimewo a bòs la. Ebyen, m ap rele nou. Pa gen cho non, n ap ba w bri. Respè. Pa gen cho non. Pa gen cho non. M ap toujou vin ban nou. Oh, pa gen cho non, baz la e baz pa w li ye. Yo bòs la, ou kite medam yo ale san nou pa kondwi yo. Non, medam yo pa bezwen moun ki pou kondwi. Se vre bòs la. Sa vle di m gon bagay pou m pale avè. Mesye, ban m di nou yon bagay. Pale bòs la. Ou menm kwè se ou menm. Tout kou ou jwe yo, tout kou m fè w jwe yo toujou soti pozitif. Bòs la, m pa janm fè yon kou rate non. Piti an li menm, e ou ki te mennen piti an ban mwen, but m pa tèlman kwè sou piti an 100 pou 100. Epi bòs la son nèg frajil li ye bòs la. Antre nou de a la. Se bal li ye. Ou kwè nan sa w di an? Bal li ye son bagay konsa li ye bòs la. Ou wè jan ti pitit lan pale? Ah monchè, m gentan wè sa deja. Ou konn konbyen k ap fèt la? 10 000 dola li ye, ameriken. Depi se lajan bòs la, depi se misyon nou voye pran pi rapid pi vit ban nou sa. Sa vle di sèvis lan fò w bay li nan sans m ap gen bezwen nan. Son bagay konsa li ye. Tande l di w n ap kidnape l anvan, n ap mennen manzè nan git lan anba. Yo, bòs la, pou mwen, e de travay l ap ye, mwen mande twò piti kòb bòs la, paske li di ke l ap kidnape l avan, ann aprè pou nou kill li, ou wè sa m di w lan? Kidnape a gon pri. Li pale de kidnape, kidnape a e 10 000. Si se pou kill li son lòt bagay li ye. Alèz. Poutèt sa m renmen fè bòs avè w. Enben, lè nou de a la, m ap voye misye paske m plis kwè sou misye. Non, m pa gen pwoblèm non bòs la. Non, ou te ka voye misye anvan, kòm m toujou ba w sèvis. Voye misye epi sa depan de randman l ba ou a. Si l pa kapab epi w a voye m. Yo. M konfye sou ou men m poko konfye sou misye. Ou konnen premye sèvis misye pral ban m. Alèz, voye misye. Wè mwen menm, depi w te gentan di m fè sa ase rapid vit. Men ban m di w la. Men sa k pral fèt la? Li p ap gen bagay griyen dan ni jwèt. Annik parèt sou manzè, epi foto an nan men m, epi l ap annik tou voye foto avèk direksyon an. Epi depi nou jwenn manzè, w ap annik pran manzè w ap mennen l nan baz. Gade, yon mouch pase devan w. Bal! Kill li! Konn sa vle di sa? Al anba. Eh, ou mèt tou voye misye al fè aksyon an wi. Eben, ou prè wi? Ou prè la bòs la. Ok. Ou kwè sou ou. Pa rate non. Gade, gade.